Jwè ayisyèn sa nan gwo pwoblèm. Jwè nou konnen ki te sove sa k ap fè aktyalite sou entènèt la nan moman n ap pale a la. Anben misye ki te kite peyi Espay pou l al an Frans pandan li nan wout la li pran gwo pwoblèm. Pwoblèm li genyen se pwoblèm ke tout moun ap pale anpil sou entènèt la, y ap di ke misye pa t sipoze sove. Imajine w misye di konsa, manman n pa sou anyen Ayiti. E daprè deklarasyon ke misye fè, misye di konsa, nan seleksyon an li pa t alèz Ayiti. Yo fè l vini paske li se meyè atakan nan ekip la. Paske l se meyè atakan, yo fè l vin jwe pou koup dimond la. Men, yo te gentan di yo pa t ap fè l vini, se yon lòt timoun yo t ap fè vin nan plas li a. Lè misye tande jan de reyaksyon sa yo, misye rive Espay e l gen fanmi l Lafrans, li tou pale ansanm avèk pandan yo nan match Barcelone. Y ap gade match Barcelone, epi fanmi l te vin gade match la, fanmi an pase konminezon ansanm avè l, yo pran l, yo sove sou tèren an, kite Espay pou y al an Frans. Men pi gwo pwoblèm misye genyen ki l al an Frans la, paspò l rete nan men mèt seleksyon an. Sa vle di misye sove la, li kite paspò l nan men moun yo. Moun yo di yo p ap bay misye paspò l. Kisa nou panse nou menm? Èske yo ta sipoze bay misye paspò a? Oubyen èske yo pa sipoze ba li l? Di m sa nou panse nan kòmantè a. Pou mwen yo ta sipoze remèt misye paspò l paske se sove l sove, li ka toujou fè chwa l vle. Men gen anpil moun ki di misye pral regrèt demen. Si misye rive an Frans nan youn nan pi gwo peyi ki gen Ewop ki bay foutbòl, misye ka jwe nan kinenpòt klèb an Frans, li ka toujou fè non.